Mezanmi, pèp ayisyen ankò. Nou lanse dezyèm pati nan emisyon an pou ou bon maten an. Jan nou toujou di l, bourik chaje pa kanpe nan fou. Nouvèl nou genyen pou nou genyen. Nouvèl nou genyen pou ou maten an. Nou genyen yon chen ki ta soti lekòl sou wout Maryani an. Etan done ke chen an ta sot lekòl, lekòl, li ta sot etidye, li te sot etidye nan lekòl. Avèk anpil lapèn, avèk anpil tristès, e chen an ta li ta rive pèdi bous li. Li te arive pèdi bous li, kidonk, nan wout Maryani an. E li mande, avèk anpil sajès, anpil eskiz, si ou menm ki t ap mache nan lari, ou ta je w ta tonbe sou bous la pou li, ou kapab fè l twouve l. E pou nou enfòme pou ou, tout pyès li genyen anndan l, li genyen, li gen paspò, li gen kat idantite, e li genyen kat elektoral, e li genyen, li gen ak de nesans li ladan l, li gen kanè de lekòl li ladan l, li gen liv etid li ladan l. Anplis ankò, li di li gen yon zo ladan l ki koute trè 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 chè. Keseswa moun ki ta va twouve bous la, kidonk w ap fè l twouve bous la, e l ap kraze zo a, l ap vale, l ap kraze zo a, epi l ap vale dlo a, epi l ap ba moun nan ma. Kidonk, se mesaj sa nou genyen, se nouvèl sa nou genyen pou ou bon maten an, nan radyo Kale Fò. Nou menm se enfòmasyon n ap bay, se nouvèl yo ban nou bay, se djòb nou pou nou enfòme tout sa k ap pase nan peyi a. Lòt kote ankò, nou gen yon chat ki te soti sou wout Lèsin nan, ki ta prale Petyonvil. E li di konsa ke li te gen yon bidon lèt nan men l, e bidon lèt la te arive pèdi. Li di keseswa moun ki te kapab twouve bidon lèt la pou li, l ap bwè lèt la, l ap ba moun nan bidon an. Se nouvèl sa nou genyen pou ou jodi a. E pa bliye ke nou se Pale Fò. Se enfòme n ap enfòme, n ap ba w bon jan ti nouvèl, n ap ba w ti mamit. Ebyen se la nou kite w avèk pati emisyon an. E nou renmen nou anpil. E pa neglije ban nou love la sou YouTube, sou TikTok, sou Twitter, sou Instagram, sou Facebook. Nou renmen nou anpil. Se sa ye wi. Granmoun nan la se pou enfòme bon jan ti enfòmasyon a kè nou. Depi nouvèl la vini, n ap lage l jan ke nou dwe pou nou lage l san manti.